Rezistans Sidès salye laprès ekri, televize ak medya an liy yo pou sipò yo toujou bay nan fòme ak enfòme popilasyon an. N ap salye tout militan e n ap salye tout òganizasyon gras ansanm Resans ki toujou la nan batay la e ki kwè ke jodi an la nou pa dwe bay vag. Rezistans Sidès pran mikwo laprès jodi an la pou li kapab raple gouvèneman Garry Conille an, pou l raple CPT a ke nou menm batay nou, batay n ap mennen kont movèz gouvènans ki trennen dèyè l kòripsyon, ensekirite, kidnaping, lavi chè e tout lòt ka nou pa site yo la, batay la se pa yon batay k ap kanpe. Se yon batay k ap kontinye. Jodi an la, KPT a gen 3 mwa depi l plante pikèt li, e nou konnen nan ki konjonkti yo te plante pikèt yo, e pa rapò avèk sa Ariel t ap remèt yo te vin la. PM Garry Conille genyen 2 mwa depi li pran fonksyon, sa k fè jodi an la, nou pran mikwo laprès pou nou kapab mande moun sa yo, pou n kesyone moun sa yo, e konsèy prezidansyèl la, e gouvèneman pou n mande yo kisa y ap regle, paske nou menm, nou klè sou demach nou an, popilasyon sa a dwe jwenn yon solisyon. E moun ki pa ka bay solisyon, si moun sa yo pa ka bay solisyon, n ap pase nan yon lòt vitès. Jounen jodi a, n ap pwofite mikwo laprès pou n poze Garry Conille ak rès gouvèneman kesyon. Gouvèneman Garry Conille an, timoun pa fè jandam. Pèp la pa bay chèk blan ak pèsòn. Sonje batay pèp la, se li menm ki mete nou la. Depi plis pase 3 mwa, Konsèy Prezidansyèl la prete sèman. Enstale nan Palè Nasyonal, ki sa k regle? Yan kankan. Depi 2 mwa, Garry Conille enstale nan tèt peyi a kòm premye minis. Ki sa k regle? Pis se ti madanm, ensekirite pi rèd. Bandi yo vin plis konfòtab. Plis teritwa pèdi malgre prezans twoup Kenya yo. Kilè pèp la pral on souf? Èske se kontinite Ariel Henry nou vin fè? Jan Stromae te di l la, kisa nou vin regle pou pèp la? Vin plen pòch nou oubyen vini pou nou soulaje soufrans pèp la? Malerezman, nou wè pèp la, nou wè pèp la kontinye ap soufri e nou menm se pa k ap make sou plas. Peyi a ap byen mache pou otorite yo. Malerezman, malerezman, otorite yo ap sikile, pandansetan pèp la ap benyen nan labou. Lè popilasyon an te wè plizyè sektè te mete tèt yo ansanm, divès, malgre divèjans t ap fèt, malgre divèjans t ap fèt, yo te rive nan tèt peyi a ansanm pou te fòme KPT a. Chwazi yon premye minis, monte gouvèneman. Yo te panse yo ta pral rale yon souf. Malerezman, nou wè machin nan anbreye sou kontrè ak sa popilasyon an te ap tann de yo a. Daprè tout konsta nou fè, olye moun sa yo adrese pwoblèm gouvènans peyi a, yo prefere ap fè batay lidèchip, youn vle chavire lòt. Kisa k ap regle? Divèsyon k ap fèt. Pandan pèp lan ap batay kont movèz gouvènans ak koripsyon, nou wè se pito pwomosyon pou koripsyon k ap fèt, si n kwè pawòl gwo lajan k ap soufle sou manm, sou 3 manm KPT a, e pami yo gen 2 pwochen prezidan ladan l, sou dosye konsèy administrasyon BNC a. Nou menm n ap gade sa yo, nou gen 3 pwen. E parapò ak tout batay sa yo, Rezistans Sidès ak tout lòt òganizasyon ki enplike nan kad batay la ap mande prese prese pou lajistis avèk tout lòt enstans ki konsène fè limyè sou dosye koripsyon k ap soufle nan konsèy administrasyon BNC an avèk konsèy prezidansyèl la. Pou KPT a ak gouvènman Garry Conille lan degaje yo kou mèt Jan Jak pou pèmèt moun nan Gran Nò, pou pèmèt moun nan Sant, pou pèmèt moun nan Gran Sid rive rantre ak sòti nan Pòtoprens menm jan avèk prezidan Edgar Leblanc. N ap di yo, si yo kwè ke pwoblèm ensekirite an li amelyore, ebyen, se pou yo sòti nan Vila Dakèy, pou yo desann al enstale yo nan Palè Nasyonal, paske se nan Palè Nasyonal syèj prezidansyèl la ye. N ap raple moun sa yo ke se pa nan eleksyon yo te ale. Nou remake yo ta gen tandans pou kidnape tout pouvwa, mete l nan Pòtoprens, kòmsi se Pòtoprens ki rès peyi a. Se pou sa n ap mande yo pou yo enplike tout aktè nan chanjman ki dwe fèt nan bwat Leta yo e nan tout nivo depatman yo, yon fason pou yo evite ke se menm kowonpi yo k ap kontinye dirije bwat Leta yo. N ap di Garry Conille ak mesyedam KPT a, popilasyon an pa gen zam pou l tire sou pèsonn. Popilasyon an pa gen zam pou l bay tèt li sekirite. Men tou n ap di yo, pèp la pèp la p ap pran nan fo mamit. Pèp la p ap pran gòl a men. N ap di yo se byen konte e se mal kalkile. Nan yon ti tan ki pa, nan yon ti tan tou kout, si yo pa rive adrese pwoblèm pwoblèm sa yo, pwoblèm kesyon ensekirite, kesyon grangou, kesyon lavi chè, kesyon vin desann pouvwa nan depatman yo, ebyen popilasyon an pral poze yo kesyon sou plas piblik e fòk yo fè anpil atansyon pou yo pa sibi menm sò avèk ansyen PM Ariel. Se sa k fè nou menm nan depatman an, se avèk bout zong nou n ap kontinye batay kont ensekirite. Nou te gen yon direktè lapolis ki te la pandan nou konnen gouvènman ki monte an ap pral rezoud pwoblèm ensekirite, ebyen kisa nou wè, nou gen yon direktè lapolis ki te la ki t ap fè yon travay serye, ebyen li deplase, Malgre tout mouvman k fèt, jiska jounen jodi an, gen ankèt ki fèt, yo poko janm di nou kisa ankèt lan ye. E se sa k fè tou, n ap pwofite espas sa a pou nou voye yon gwo kout chapo pou komisè gouvènman Jakmèl lan, Mèt Pierre Wilner Dormévil, k ap fè yon travay serye. Nou wè ki pran baton peleren ni, k ap mache toupatou pou l al pale avèk popilasyon an, al gade nan ki mezi yo ta kapab mete tèt ansanm pou kwape bandi k ap rantre nan depatman an, ebyen nou di l bravo pou sa. Donk, yon lòt fwa ankò, n ap di PM Garry Conille, n ap pale avèk mesyedam KPT yo, Nou pran nouvèl, nou tande sa k ap pale. Nou menm, nou poko gen anyen nan men nou, nou poko ka di se vre, nou poko ka di se pa vre. Men de tout fason, e se pou sa nou mande enstans ki konsène yo, ke l se nan lajistis, ke l nan ULCC, ke l nan ICREF, se pou y al ankete pi fon pou konnen kisa bagay lan ye, e kèlkeswa moun, kèlkeswa pozisyon w, kèlkeswa ran w, E si sa k ap fèt la ta ka vrè, nou di nou mele, ebyen lajistis gen pou l fè ce que de droit.